Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere nou anfòm. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo sa n ap wè avèk mwen 4 bagay ke w pa dwe fè lè w ap achte sou Alibaba. 4 bagay sa yo depi w evite fè l, w ap kapab metrize, w ap kapab fè bon acha, w ap kapab fè bon afè sou Alibaba. Alò, avan nou antre nan videyo a, m ap anonse w ou menm ki poko gen eksperyans nan achte sou Alibaba, ou ta renmen kòmanse yon ti biznis, swa apati de yon fèb mwayen, e mwen gen yon fòmasyon ke mwen ofri ak tout moun ki vle, kèlkeswa kote w ye, peyi w ye, ou kapab swiv fòmasyon sa. Se yon fòmasyon ki fèt an liy. Nou gen yon pwomosyon la k ap fini jiska 30, sa vle di, ou gen 25 pousan, gen 25 pousan rabè nan pri nòmal la ki fèt si tout moun ki pran fòmasyon an avan 30 jen an. Alò, n ap tann nou, si toutfwa w enterese, ou ka kontakte m nan nimewo sa dirèkteman pou w konnen modalite a kòman l ye. Ok, nou prale nan videyo a nou pwomèt ou a. Videyo jodi an se kisa l ye? Se 4 bagay ke w pa dwe fè lè w ap achte sou Alibaba. Alò, premye bagay la ki se kisa l ye? Se evite negosye ansanm avèk yon founisè deyò platfòm Alibaba. Sa vle di, swa w itilize WhatsApp oubyen WeChat oubyen lòt aplikasyon de kominikasyon, otomatikman, se sa w ap fè, w ap negosye pri, w ap negosye shipping a yon founisè sou Alibaba, ou se yon moun ki riske. Alò, ou se yon moun ki riske pou fè pèt sou Alibaba, depi w pa respekte prensip sa. Dezyèm nan se valide pri shipping nan san negosyasyon. An pa egzanp, vwala ke ou fè yon kòmand e founisè a di w tan kòb, epi ou pa mande l pa ki mwayen de transpò, èske se pa bato, èske se pa avyon, e èske se pa tren, oubyen ou pa mande l tou èske se, si se pa avyon, ou pa mande l èske se sèvis eksprès, oubyen tou, oubyen air cargo. La, otomatikman, ou bay li. Alò, le pli souvan, kisa founisè yo fè? Yo toujou ba w pri ki pi wo a. Lè yo ba w pri ki tou pi wo a, si w pa negosye pou w mande pa ki eksprès. Ann pran egzanp tankou mwen menm, sa fè m, yon founisè fè m sa deja. Men mwen menm nan ka pa m nan, malgre mwen te mande l, e sa k fè tou mwen te fè l peye m, mwen fè l peye m 80 dola kòm domaj. Paske li negosye yon pri ansanm avèk mwen sou pou li voye koli an pa DHL, vwala ke lè pou l voye tracking nan pou mwen, li voye l, li voye yon tracking FedEx ban mwen. Otomatikman, mwen di l li gen 2 chwa. Swa li reprann pwodui l yo nan FedEx, li retounen m kòb mwen, oubyen li dedomaje m 80 dola. Sa, li pa t gen lechwa. Se 2 opsyon sa yo ke m te ba li, li te oblije retounen m 80 dola paske li te, m te kapab di w abize m. Nan sans abize m nan, ann pran egzanp, DHL pi chè ke FedEx. Men sèvis FedEx la, li pi ra, alò, sèvis DHL la, li pi rapid. Epi tou, koli w plis pwoteje. Men FedEx menm, se yon lòt bagay, se yon bagay tèt chaje li ye. E sa k fè mwen pa, mwen m pa gen pwoblèm. Gen de kantite, gen de pwodui w ap pote, ou ka toujou fè l pase pa FedEx, l ap koute w mwens kòb. Sitou lè se pwodui kote ou pral dedwane, sitou si w gen yon moun nan dwàn ki ka ede w fè sèvis la, ou ka toujou itilize FedEx. Men nan ka sa se pa t li, mwen te negosye avè l pou DHL, li voye l pa FedEx, enben mwen te fè l dedomaje m, fè l remèt mwen 80 dola nan kòb ke mwen te peye a. E alò, lòt twazyèm gwo erè ke m pa vle tankou nou pa sipoze fè, se negosye delè de livrezon an. Otomatikman, ou pase yon kòmann sou Alibaba, c'est sûr ke si se machandiz, se ou gen yon peryòd de tan ou konnen pwodui sa yo ta sipoze rive sou ou pou revann li. Oubyen ann pran egzanp, se yon moun k ap achte pwodui pou 14 fevriye, yon egzanp, oubyen pou Nowèl. Men, si w pral achte yon bagay pou Nowèl, ou fin fè pèman, ou pa t mande founisè a si l gen stòk disponib, ou pa t mande founisè a kilè l ap voye poli a, pwodui a pou ou. Otomatikman, ou annik peye, epi ou rete ap tann koli w. Non, fò w negosye delè de livrezon an. Fò w di founisè a men ki peryòd de tan mwen bezwen pwodui sa, kilè w ap kapab ship li e kilè l ap rive jwenn mwen. Sa si w pa negosye l ansanm avèk founisè a, founisè a pran yon mwa pou l livre w li, sa se pwoblèm pa w. Sa se pwoblèm pa w. Lè sa a, ou pral di, ou pral fè yon demann ranbouseman paske founisè a, li pa t. Founisè a pran anpil tan pou l voye bagay la pou ou. Sa ka rive founisè a pa t gen l nan stòk li. Sa ka rive matyè premye pou yo fabrike l la, pou faktori a fabrike pwodui sa ke w bezwen an, li pa t genyen l disponib. Men pouvi ke ou menm ou pa t negosye yon delè de livrezon ansanm avèk founisè a, la, li ka chwazi voye l nan lè ke l disponib, nan lè l genyen l. Egal la, ou menm ki te kòmande yon pwodui pou Nowèl, Nowèl rive, ou pa resevwa koli a, lè sa, pèt la se pou ou li ye. Alò, dènye a e katriyèm sa nou sipoze fè a, se, m te kapab di w pa kite yo falsifye pri pwodui pou nou. Pa kite founisè yo, paske le pli souvan founisè yo toujou ofri sa. Kòman yo ofri l? Yo di w, ok, pa rapò a pri pwodui a, si yo diminye l pou ou, sa ap pèmèt ou peye mwens kòb ladwàn, sa ap pèmèt ou peye mwens kòb ladwàn, ou menm ou okipe yo vre, w al falsifye pri a. Men le pli souvan, majorite, m te kapab di w ajan dwanye yo, yo gen yon lespri, yo gen yon ide de chak pwodui ke ou menm w ap enpòte yo. Sa vle di sa ka rive ou menm, ann pran egzanp, ou ap enpòte telefòn, men lè yon telefòn ki vann 400 dola ou mete, ou fè yo mete 100 dola pou ou, sa se yon falsifikasyon li ye, la y ap kenbe w kanmenm. Men lè yo kenbe w la kounye a, ou gen pou w peye amann e ou gen lòt frè ankò pou w peye k ap fatal pou ou. E se si ou dwe peye l, ou pa ka pa peye l. Alò se 4, m te kapab di w, sa yo, prensip sa yo ke m te pote pou ou, pou te kapab fè bon jan afè sou platfòm nan. Deja, mèsi tout moun, a la pwochèn. Pa bliye, si toutfwa ou enterese ak fòmasyon m nan, ou mèt ekri m dirèkteman sou nimewo sa, oubyen ou ka WhatsApp mwen, oubyen rele m kèlkeswa kote ou ye, li kapab di w, ou kapab swiv fòmasyon.